fè bè yo, pou yo pa kapab souse manmèl la, men se pa janm vre, se pa janm pèp yo wè vrèman. M sonje m te di nou deja, nan manyen konstitisyon peyi nou, mwen dekouvri yon atik kote ke m wè nèg sa a, li se yon trèt nasyonal. Kòman misye se yon trèt nasyonal? Paske yon moun ki di yo renmen peyi, yon moun ki di yo renmen peyi, nèg sa yo a, si yo te renmen peyi tout bon vre, yo pa t ap pran zam kontre peyi a. Men, sa pa vle di ke si yo menm yo te vle fè yon revolisyon pou peyi m nan, sa pa t ap ka ale an mye. Men yon sèl bagay pou nou met nan tèt nou, èske solisyon sa n ap chèche pou peyi a, lidè ki rele Guy Philippe la ap ka ban nou l, paske l te trèt peyi a deja, pandan l te trèt peyi a, kisa n ap konsolide avè l, Èske n ap pran chans avè l oubyen nou p ap pran chans avè l? Paske tout nèg yo ki sou pouvwa, ki sou sèn politik la, se yon kòlonn mafya yo ye. Si chak lè yo bezwen pouvwa, yo pran nou, yo pran nou kòlonn 7 san tèt, san sèvo, yo mete nou nan lari a pou nou goumen pou yo. Aprè yo fin gen pouvwa, yo ekspilse nou ayè. Nan sosyete sivil la toujou gen moun y ap goumen, lè aprè yo fin goumen, yo pa janm ba yo pa janm chache solisyon avè yo. Se menm jan tou, nan tout nan yo toujou ap chèche, m konnen pitit peyi, lè w bezwen fè yon refòm nan yon peyi, w a chèche dè sèvo anndan inivèsite yo, sèvo sa yo a, yo te ka ede w jere peyi a pi vit ke posib. Men yo pa janm fè sa. Yo pa janm pran, yo pa janm vin pale ak sèvo yo. Yo pa janm vin pale ak notab yo. Pou yo wè ki chanjman yo ka fè pou yo kapab chanje sa k rele sistèm sa ki gen nan peyi a. Men, jodi a, privilèj nou dwe genyen, kisa nou dwe fè pou n kapab chanje vizaj nou ozepol? Paske yon peyi ki fin kraze, nou bezwen de lidè ki konsekan, de lidè ki reskonsab, de lidè ki dwe chanje kote pou l chanje yo. Paske si n ap pran, si nou di nou bezwen yon lidè, men se pa tout lidè pou nou pran. Yon lidè ki panse ke pandan lidè a panse, fò l panse ke pèp la avè w, èske ou menm w ap ka jere pèp la tout bon vre? Pèp la avè w, èske w ap ka jere pèp la vre? W a pral wè sou sèn politik la la, depi jodi a jiska, depi semèn nan k ap antre, demen si vre k ap antre la a, w a wè sèn politik la chanje avèk modèl diskou. Diskou yo pral chanje. Menm bliye y ap bliye moun ki an Repiblik Dominikèn yo, kòman y ap maltrete yo. Depòtasyon masif k ap fèt la, krim kontre limanite k ap fèt la, y ap bliye nou si nou se yon pèp. Paske, si Papa Desalin te ban nou ti sòl sa a ki rele Ayiti Kiskeya Boyokyo a, nou te dwe mete peyi a a la ray di devlòpman. Te dwe gen yon sistèm agrè ki ap mache sou li. Nou pa dwe kraze peyi a konsa, paske tout sa nou panse, nou panse se nan le landemen n ap vin jwenn tout. Le landemen 1804, se pa konsa l te ye. Bagay yo te pi byen. 94, nou vin kraze. Nou kraze lame, nou vin gen polis nasyonal an 95. Pandan nou kraze lame, pandan nou kraze lame, ki konsekans sa pase? Ki konsekans nou vin jwenn kounye a? 2004, nou vin gen 2004. Ki vin ban nou yon rejifere, yon rejifere bandidiz nan peyi a. 2006, tout kote w pase atravè peyi a, gen baz. Sa pa di anyen, tout moun gen baz. Kounye a, y ap fè konkou, konkou katye ki t ap pase. Lè konkou katye ap pase, nou panse se se pou yon byen, i se pou yon mal pou peyi a. Bandi sa yo a, yo pran peyi a, yo mete an otaj. 2004, Guy Philippe te kòmandan e te komisè nan depatman di Nòdès. Pandan l te komisè, li di l t ap goumen pou l te jete yon rejim. Pandan w t ap goumen pou jete yon rejim ki pa t bon, men rejim ou t ap goumen pou te jete a, e ou menm, kisa w te ye? Kisa w te fè pou rejim lan? Èske rejim lan ou santi ke pa t ap travay o pwofi de pèp, oubyen ou santi pandan rejim lan pa t ap travay o pwofi de pèp, ou pa t janm konse bay konsiltasyon pou di kisa w bezwen pou pèp la? Paske w te fè bagay yo avèk erè, gwoup moun ki te dèyè do yo, ou asèpte pou yo kapab sou sand lan, ou kòmanse kraze brize. Ou brile prizon, ou brile DGI, ou brile kazèn. Tout sa yo se yon koz ki mete nou nan eta jiska mentnan nou pa ka rekonstwi sa nou pèdi yo. Sa se son dè erè. Ou pran zam kontre peyi, depi ou pran zam kontre peyi, dapre tèl atik, mon frè, ban m manyen pou ou, ou pa di se mwen k ap envante koze. Nèspa? Paske, depi ou pran zam kontre peyi a, ou fè sa k rele la haute trahison de la nation haïtienne, dapre atik 21 nan konstitisyon an. Si w fè la haute trahison de la nation haïtienne, kisa w ta dwe fè pou ou? Èske ou te al konsome prizon w? Ou te al pran ti prizon w? Tout moun wè ou te pran ti prizon. Èske w ka vini pou le moman la pou di se ou menm ki pral libere peyi a? Ou ka toujou di w ap libere peyi. Men fòk nasyon an konnen. Fòk nasyon an konnen kisa w fè. Men sa k te mete w nan prizon an. Guy Philippe. M pral li l pou ou Guy Philippe si w la. Patizan Guy Philippe yo ki renmen Guy Philippe la. M pral li l pou nou, mwen menm m pap voye moute. M pap voye moute, se konstitisyon m lan m ap rale la pou m ka li. Yo di konsa. Le crime de haute trahison consiste à porter les armes dans une zone étrangère contre la République, à servir une nation étrangère contre la République, dans le fait, par tout fonctionnaire de voler les biens de l'État confiés à sa gestion ou toute violation de la Constitution par ceux chargés de faire respecter. Se sa yo di w Guy Philippe. Yo di konsa Guy Philippe, ou te pran zam kontre peyi a, pandan w te pran zam kontre peyi a pou te ka ede yon peyi etranjè. Atik 21 an k ap pale avè w la. Le crime de haute trahison consiste à porter les armes dans une autre étrangère contre la République. Ou te pran zam an 2004 pou kontre peyi a. À servir une nation étrangère. Ou t ap sèvi yon lòt nasyon etranjè. Pou ki moun ou t ap travay? Ou t ap travay au profit de Core Group Etazini ki t ap jere jiska mentnan. Ou t ap travay au profit de Core Group. Ou t ap bat pou te jete rejim sa, paske a sèt epòk Aristide t ap mande rekonstitisyon, li t ap mande reparasyon e rekonstitisyon. Li t ap mande pou yo ka rekonstwi peyi a avèk reparasyon. E jiska mentnan, Etazini dwe nou yon kòb lò. Kote l te vòlè anpil lajan nan tout kote. Se bagay ki grav wi medam e mesye. Sa k pase la? Se bagay ki grav wi mesye. Se pa si ale live mwen. M konnen. M konnen. M konnen depi m kòmanse manyen, depi m kòmanse ap pale bagay ki serye nan fòk nou manyen, fòk nou kòmanse. Se sa. Yo di, atik 21 nan konstitisyon an di m konsa, sa premye pou Guy Philippe m tande ki di li pa fè la haute trahison de la nation haïtienne. Ou fè la haute trahison de la nation haïtienne, kisa yo di m Guy Philippe? Le crime de haute trahison consiste à porter les armes contre une armée étrangère contre la République, à servir une nation étrangère contre la République. Guy Philippe tande wi Guy Philippe. Zanmi Guy Philippe yo, se sa yo di w. Ou te pran peyi, ou te pran zam kontre peyi a pou te sèvi yon lòt fòs etranjè. Dans le fait, tout fonctionnaire de voler les biens de l'État. Pandan w t ap vòlè byen Leta yo, kisa nou te fè? La gestion de toute violation de la Constitution par ceux chargés de faire respecter. Yo dwe fè w respekte. Kiyès ki voye w nan prizon? Men atik ki te voye w nan prizon, Guy Philippe. Atik 21-1 an di konsa, Le crime de haute trahison est puni de la peine des travaux forcés à la perpétuité, à la perpétuité sera commutation de peine. Se sa yo ki fè w t al nan prizon wi. Guy Philippe yo te vin pran w avan w te syeje kòm senatè de la repiblik, yo te vin pran w, yo mete w nan prizon. Nèg sa yo konnen. Nèg sa yo, menm si w ap travay o pwofi de yo, yo pral, yo gen atik pou yo manyen w wi. Se menm jan ak Martelly ki pran peyi a ki vann li, li mete dekrè deyò, li mete kòlonn dekrè deyò, li vann peyi a. Mwen ta vle lajenès kòmanse rekale je yo. Atik sa yo la, m wè yo nan konstitisyon an. M gen pou m fè yon emisyon espesyal sou Martelly. Pou m li tout atik yo. Kote Martelly mete tout atik yo deyò. Kote l ap vann peyi a. Se koperativ, kominote sa w wè k la, 9 tèt la, se kominote Core Group k ap dirije peyi a. Se mwen k ap pale la. Se konstitisyon ki ban m pouvwa pou m pale. M p ap nan voye moute menm jan ak fanatik yo. Se analiz politik. Lè w ap fè analiz politik, fò w vin ak data. Fò w vin ak bagay ki mache sou aki. Ou pa ka vin ak bagay pa w. Fò w mache ak bagay ki aki lè w ap pale avèk yon moun. Si yon moun konprann pi trè to lajistis, l ap di sa, sa, sa atik, tèl atik di. Guy Philippe di l ap mete moun 17 oktòb deyò, men n'oubliez pas li te trayi peyi a deja. Èske pandan li pral mete moun 17 oktòb deyò pou yo voye pouvwa sa ale, wi moun sa yo a, yo pa t eli pa le pèp, si w ap voye yo ale, èske ou menm w ap pral jere peyi a tout bon pou jere pou ka fè jèn yo jwenn swivi pou yo tounen nan peyi yo? Se konstitisyon k ap pale la a, se pa mwen k ap pale. Nan atik 20 an di konsa, la peine de mort est absolue en toute matière. Pa gen yon moun ki hors la loi. Anpi, 3 manm de la constitution, 3 manm di prezidan, 3 manm di konsèy tranzisyon la, yo fè vòl, anpi yo pa mete nan, yo pa mete nan prizon. Atik 20 nan konstitisyon di nou sa, depi yo fè, yo dwe mete yo nan prizon. Èske nou tande la jenès? Réveillez-vous! Réveillez-vous! Lè nou jwenn yon moun ki vle pale avèk nou, vin. Kilè nou kwè pou nou kapab fè revolisyon pa nou an? Lajenès dwe o pouvwa. Lajenès dwe o pouvwa. Nan atik 19 nan konstitisyon an di nou sa, Leta a l'impérieuse obligatoire de garantir le droit de vie, à la santé, au respect de la personne humaine, à tous les citoyens, sans distinction, conformément à la Déclaration universelle des droits de l'homme. Sa k ap pase an Repiblik Dominikèn nan, se konsekans de Leta. Sa k ap pase an Repiblik Dominikèn nan, se konsekans de Leta. Se nan zye Leta menm ki koz sa rive la, paske yo pa te asime la reskonsablite yo. Kot yo te garanti dwa a la vi, dwa a la sante, dwa o respè de la pèsòn imen. Leta pa te fè sa. Li kite bandidiz. Se yo menm menm ki anndan Leta ki ba bandi yo zam pou yo kapab konsolide pouvwa yo. Lè yo gen pouvwa yo, pou moun pa vin pran pouvwa yo, yo ba bandi. Lè pral gen eleksyon, yo ba moun zam. Moun sa yo ba yo zam lan pou yo kontrekare avèk lòt gwoup. Kounye a la zam sa yo di yo pou yo depoze l, e èdmi yo gentan fè. Ou menm gentan èdmi yo. Lè yo kite w, ou gentan yon èdmi pou yo di yo depoze zam. Kòman y ap fè depoze zam lan? Tandiske, pou le moman, sitwayen yo ap mande, y ap mande, y ap mande sa k rele dyalòg nasyonal. Nan dyalòg nasyonal sa nou wè, nou di dezameman. E pou yo ta dezame, pa ki mwayen yo pral dezame? Èske y ap dezame zam? Y ap mete zam la atè, an apre pou yo vin arete yo? Se pa mwen k ap pale, se konstitisyon k ap pale la. Jiska mentnan, èske nou konprann? Le devoir du citoyen, de l'État, kisa yo ta dwe fè nou? Nan atik 21 nan konstitisyon an di nou konsa, Leta dwe garanti dwa a la vi, dwa a la sante, dwa o respè de la personne humaine à tous les citoyens, indistinctement, conformément à la Déclaration des droits universels. Adye! Kilè n ap gen yon Leta ki panse a yon pèp? Kilè n ap gen yon Leta ki panse pou n kapab kenbe la souverènte? Kilè n ap gen yon Leta ki panse a swejisan la nasyon ayisyèn pou nou wè kòman n ka sispann de la sispann a sa k ap pase atravè mond lan? Paske lwa li dwe renye pou tout moun. Li dwe renye pou tout moun. Kòman gade yon moun ou se ou se ou anndan leta, pandan ou anndan leta, anpi ou menm w ap fè de bagay ou w ap fè de bagay pou moun pa ka pou moun pa ka pale avè w, ou ò la lwa, ou ò la lwa, ou pa jere lwa lwa ou byen, anpi yo pa ka arete w. Kisa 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 atik la di m la? Les droits fondamentaux de la nation haïtienne, kisa l de? Yo ban m pouvwa pou m egzèse les droits fondamentaux mwen yo, anpi leta pa dwe asime responsablite vè mwen menm. Hein? Menm jan m gen dwa pou m al vote a, m gen dwa pou m konvoke leta peyi m lan. Lè gon bagay ki pa bon. Humm? Leta, assumer votre responsabilité. Asime responsabilite w pou gade pitit peyi a ap gen pwoblèm. Pitit peyi a ap gen pwoblèm. Leta pa di anyen. Sa pa di w anyen. Moun anndan geto yo ap soufri tou. Moun ki nan mas la ap soufri tou. Leta sa pa di w anyen. Sa pa di w anyen, sa pa di w anyen. Sa pa di nou anyen. Konnya, nou tande yon liberatè vini pou sove peyi a. Ki liberatè sa a? Bon li te fè la crime de la haute trahison deja epi li la vin sove peyi. Bon li te trayi peyi deja. Guy Philippe, Martelly te trayi peyi a. Menm Louko Dezi te nan gwoup 184 la an 2004. Se mwen k ap pale la konnya. 2004, Martelly, Louko, Claude Joseph, chèf rebèl Guy Philippe. Atik 21 nan konstitisyon an di m sa pou mwen gen aki pou nou. Mwen panse se yon vrè revolisyonè ou te ye. Men konstitisyon an di m ou te trayi deja. Se sa k te voye w nan prizon. Pandan w te voye w nan prizon, yon sèl bagay m ta di w konsolide. Ou sot pini pou yon pèn. M pa swete w refè sa w t ap fè ankò. Eske se eske se espre nèg yo fè? Nan 22 a di m lan, Leta rekonèt le dwa de tout sitwayen a lojman desan, a ledikasyon, alimantasyon e la sekirite sosyal. Nèg yo pa konn nèg yo pa konn atik sa yo? Hum? Yo pa gen konseye? Yo pa gen konsiltan dwa? Eske yo pa gen konsiltan dwa? Tout nèg mwen k ap pale, tout nèg mwen k ap voye moute, ki di se analiz politik, eske yo pa ka pale ak leta nan, yo pa konnen sa yo? Tandiske, lè yo wè jounalis yo fè entwodiksyon a la dwa, yo konnen sa yo. Atik 22 a di, leta dwe rekonèt dwa Lojman w, lè w pa ka dòmi leta dwe ba w kote pou desann. Leta dwe ba w edikasyon, leta dwe ba w alimantasyon, manje, leta dwe mete manje nan plat ou. Paske latè ba l manje, si l pa ka ba l manje, chache kòman w ka ba l manje. Leta dwe garanti sekirite nan tout geto, nan tout zòn. Leta è le chèf! Sa pa di w anyen. Sa pa di w anyen. Sa pa di w anyen, sa pa di w anyen. Nou la n ap gade leta. N ap gade misye leta yo. K ap vwayaje tout kote. Anpi nou pa janm, nou pa janm pote plat nou. Lè nou pral nan manifestasyon. Kisa nou dwe fè? Si n ap mande edikasyon. Si n ap mande edikasyon, n ap vin avèk yon plim, yon kaye. Nou, nou mete yon bann deyò, nou vin, nou vin kote konsène yo. Nou pa bezwen nan kraze brize. Nou pa bezwen nan kraze kazèn. Nou pa bezwen kraze plas. Nou pa bezwen kraze DGI. Nou pa bezwen kraze lopital. Pou nou mande le, pou nou egzije Leta a. Dapre tèl atik, nou, nou mete, nou di atik la nan bagay la. Lè yo gade yo pral pase, yo, humm. Je pèp la kòmanse kale, men y ap pale ak m nan atik. Se sa y ap di. Fòk gen lidè ki rèskonsab pou ki kòmanse mennen jèn yo oubyen mennen pèp la nan bon chemen, se pa kraze brize. Chak lè m tande yon lidè di ke pou yo kapab asime rèskonsablite m tande se nan kraze brize ou di ou pral kraze, m wè menm sa k te pase an 2004 la, se li k pral pase ankò. Paske vòlè yo, vòlè yo toujou egziste. Oligachi yo toujou egziste. Paske yo menm y ap kraze brize. Paske yo menm, sistèm lan toujou nan men yo. Sistèm lan poko janmen frente. Paske yo menm, se kominote entènasyonal la, se li k ap dirije peyi sa a. Pou m ale pi lwen, nan atik 23, L'État est astreint à l'obligation d'assurer à tous les citoyens dans toutes les collectivités territoriales. Kolektivite tèritoryal la vle di de kòmanse de azè majistra yo, lè mè, lè kazèk, lè azèk e lè vis delege. Kisa yo di? Le moyen approprié pour garantir la protection, le maintien et la rétablissement de la santé par la création centre de santé et dispensaire. Konbyen nan nou ki konnen leta dwe ou dwe nou sa? I dwe mete dispansè disponib pou nou, i dwe mete opito disponib pou nou nan atik 21 de la konstitisyon. Eske nou janm rale konstitisyon nou an jou? Eske nou konnen sa, garanti sa leta dwe nou, dwe tout, yo, i sipoze ban nou garanti a la sante, i sipoze ban nou pwoteksyon, le maintien de l'ordre pou l kapab etabli. Pandan leta li menm li dwe w lojman. Lè w pa kapab leta dwe w lojman. Nan peyi kote m ye la a, se leta ki responsab tout bagay sa yo. Yon kay, yon kay fè 25 an, apre 25 an li pa gen viv la, vi nan li ankò, y ap kraze l pou yo fè yon lòt. Gen kay ki gen 50 an. La Citadelle Lafayette gen plis ke konbyen tan? Yo pa janm fè ane e kòman rele bagay sa ladan. Kisa nou panse? Se paske nou pa gen yon leta ki reskonsab. Y ap siyale live la de tanzantan. Live la ap siyale de tanzantan. Je ne sais pas pourquoi. Men leta nou an, nou tèlman nou gon leta ki babar, nou tèlman nou gon leta ki pa reskonsab, yo pa janm asime vòt reskonsablite vè nasyon nou an. Sa, lè nou konsidere, si ta, si leta te te garanti nou dwa alimantasyon nan atik 22 a, dwa alimantasyon, dwa lasekirite, jèn yo pa t ap kite peyi a pou yo ta pral an Repiblik Dominiken. Paske yon pèp ki pa ka manje, se pi gwo danje nan yon peyi. Depi w pa ka manje, tout sa yo enpoze w pou w fè, w ap vin fè l. Men si Leta te vle asime reskonsablite l, dapre atik 21 nan konstitisyon an di, li dwe rekonèt dwa w kòm sitwayen. Lè w pa lè w pa gen kay pou rete, li dwe ba w kay. Lè w pa lè w pa ka al lekòl, li dwe ba w lekòl pou w ale lekòl. Lè w pa ka manje, li dwe ba w manje. Lè w pa lè w pa gen sekirite, li dwe ba w sekirite. Se konstitisyon k ap pale la. Analiz pop, lè w ap fè analiz sa yo a se pou lè w ap di yo, gen moun k ap di ke se voye w ap voye moute, non, rale konstitisyon tou, manyen konstitisyon tou. Se pa vini vin di de koze ke ki pa o pwofi de la sosyete ayisyèn, n ap voye moute, n ap pale anpil nan yon radyo, radyo tradisyonèl yo, se sa yo fè. Yo pa janm garanti bon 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 edikasyon pou sosyete a. Y ap defèt, y ap defèt lajenès. Kòman w ka konprann sa? Yo pa janm ba jenès bon enfòmasyon. Si fi se moral yo retire l lekòl pou pa konn anyen. Edikasyon sivis pa gen sa. Ta dwe gen edikasyon sivis, ta dwe gen edikasyon seksyèl anndan lekòl. Yo retire bagay sa yo. Men kisa leta reskonsab a sa? Se paske nou gon nou gon peyi ki enfètil, nou gon peyi k ap kraze brize pa lè bandidis, paske moun ki bandidis yo se moun ki mete vès yo. Men jodi a, konsyans sa, konsyans patriyotis la fòk nou kòmanse genyen l. M te di nou n ap pale de dwa, e dwa dè sitwayen. Kisa w rekonnen kòm sitwayen w? Egzije Leta. Nan atik 22 nan konstitisyon an di konsa, Leta rekonèt le dwa de tout lè sitwayen a son lojman desan. Leta dwe w sa. Leta dwe w ledikasyon, li dwe w alimantasyon e li dwe w sekirite. Se pa mwa ki pale, se la konstitisyon Dayiti ki pale. Èske w konprann sa? Se pa mwen k ap pale, se konstitisyon peyi m lan ki ban m pouvwa pou m kapab pale libreman. Pou m degaje sa m genyen, fristrasyon m genyen. Lè y ap kraze frè m ak sè m yo an Repiblik Dominikèn, se sa ki koz y ap kraze yo a. Paske yon leta ki pa reskonsab, ki pa ban m sa yo a, y ap toujou kraze pèp mwen. Mwen endinye lè m ap tande, lè m ap gade bagay jan Repiblik Dominikèn ap kraze frè m ak sè m yo. Mwen endinye. Lè m gade leta peyi m pa asime reskonsablite l. Lè yon moun vyole peyi m, ou vyole la constitution du pays, yo dwe mete w nan prizon a la peine de mort et absolue en toute matière. 3 moun sa yo a ta sipoze nan prizon atyèlman la. Menm jan avèk, menm si lè senatè ta sipoze nan prizon, yo pa konnen l. Atik 20 nan konstitisyon an di konsa depi yon moun ou vyole konstitisyon, ou vyole atik 21 nan konstitisyon an, ou dwe pran la peine de mort est absolue en toute matière. Pa gen yon moun ki absoli a la lwa. Yo pa konnen l. Yo pa vle aplike prensip. Mwen ta anvi konnen prezidan de la cour de cassation sa lap jere, minis jistis sa lap jere, eske nou vle chanje peyi a tout bon vre epi nap fout kraze peyi a mesye? Eske se kraze nou vle kraze peyi a tout bon vre mesye oubyen nap travay ak konstitisyon peyi a? Manman lwa peyi a ban nou men sa pou nou fè, nou pa janm vle fè anyen ak manman lwa peyi a. A chak fwa gen yon moun ki pale, nou di bandi pral tiye. A chak fwa yon moun pale, èske w di bandi, Ti Lapli, Babekyou la, m ap pale ak leta peyi m. Si leta peyi m asime reskonsablite m, m ap di bravo pou yo. Lè sa m ap gen kouraj, sou menm platfòm sa m ap pale a, m ap gen kouraj pou m di mèsi paske yo te tande mesaj la. Se menm jan m t lè m ap pale avèk Konatel, lè m ap pale ak Konatel, nan lè m di Konatel, lè gon bagay ki pa fèt nan peyi a, m pale ak Konatel, fòk Konatel tande m. Lè m ap pale ak Digicel, fòk Digicel tande m. Lè m ap pale avèk Natcom, fòk Natcom tande m. Wi, gen atik pou yo tou. Gen atik pou yo. Men nèg yo pa vle fè peyi. Gen atik pou yo. Gen atik pou yo. Pa gon bagay ou bezwen ou pap jwenn atik pou li. Hein? Kisa atik la di? Pou medya, de medya kap kraze peyi a tou, kisa atik la di? Kote l? Map chèche l pou nou medam e mesye. Pou m di nou kisa di. Kisa atik la? Dwa a lenfòmasyon. Obligatwa FR a leta de donner publicité par voie de presse, parlé, écrit et télévisé en langue créole et français, aux lois, arrêtés, décrets, accords internationaux, traités, conventions, à tout ce qui touche la vie nationale. Exception faite pour les informations relevant de la sécurité nationale. Atik 40 Konstitisyon, dwa a lenfòmasyon. Gisèle, vwala, tout sa ap pase nan peyi a, yo konn atik sa a. Kiyès k ap jere Konatel? Èske yo pa konnen sa? Minis de la kominikasyon, yo pa konnen sa? Yo pa konnen sa? Yo pa konnen tout sa k ap pibliye yo dwe pibliye an kreyòl oubyen an fransè? Yo pa konnen sa? Radyo tradisyonèl k ap fè pepinyè nan peyi a la, lè yo pral bay enfòmasyon, yo ta sipoze ale sou paj, kòman m te ka di, paj Konatel la pou yo ta jwenn enfòmasyon yo, yo menm yo ekri jounal yo, yo ekri sa yo vle, anpi pa gen yon zye de leta k ap gade sa yo, dwa denfòmasyon sa yo a, se sa gran peyi yo fè wi. Gran peyi yo se sa yo fè, yo pa kite moun ba sa w wè leta mete a, si w vle ba yo enfòmasyon avè l w ap bay enfòmasyon. Pa gen koze analis politik. Se sa ou wè a ou vin bay. Ou pa ka envante des enfòmasyon. Anpi yon bon maten ou leve, ou envante enfòmasyon, ou di daprè yo di. Nan medya pa konn gen yo di. Nan medya pa konn gen yo di. Nèg yo fè sa yo vle nan medya. Atik 40 nan konstitisyon an di m sa. Eske nèg sa yo lè yo tap eti jounalis, yo pa te ba yo sa? Hein? Premye atik yo ap ba yo se sa, dwa a lenfòmasyon. Televize ekri, menm nan fòs entènasyonal, yo dwe konnen sa, ki sa yo di. Kòman w ka konprann yon anbasadè a prale nan ULCC al mande rapò. Kisa revyon yon peyi ou se yon anbasadè akredite nan peyi a pou al soti nan kote w akredite a pou al rantre nan yon fòs, yon inite ki la pou l kapab veye koripsyon ou menm ou se koriptè a? Se mwen ki pale. Se sa yo di la. Ou se koriptè a. Si w gen yon akò entènasyonal avèk yon lòt peyi, pa gen dwa foure bouch li nan koze nou. Se mwen ki pale la. Dapre konstitisyon an. Jodi a, privilèj nou gen antanke jèn k ap panse, je nou kòmanse klè. N ap manyen konstitisyon an. M pa fè dwa. Men konstitisyon an pèmèt m ap fè dwa la. Avoka yo pa konnen sa. Lè y ap pale, yo pran pale, yo pale, yo pale, yo pale, yo pale, yo pa gade kenn atik dapre sa y ap di a. Si y ap pale di, si y ap pale de yon pwoblèm la, yo pa gade kenn atik pou yo di kisa pwoblèm lan ye. Yo pa di kisa pwoblèm lan ye. Yo pale, lè avoka, yo pale, yo pale, yo pale, yo pale, oyen o pwofi. Sèlman y ap degaje sa yo santi. Yo degaje fristrasyon yo, yo degaje de bagay yo pa bon. Si w ap pale de alimantasyon, rale de atik ki pale de alimantasyon. Si w ap pale de bagay, yo pale, yo pale, yo pale. Men jodi a, privilèj nou dwe genyen, fòk lè y ap di yon bagay, fòk nou kòmanse ba mo bwa kale a, m pa itilize mo bwa kale a mwen menm. Nou dwe itilize yon dyalòg pou ki demontre nèg sa yo a, se son de nèg ki mal. Fòk nèg yo itilize bagay k ap bon pou sosyete a. Kisa m di nou? Fòk nou pale ansanm avèk yo nan sans ki rèskonsab. Telekominikasyon, men wòl telekominikasyon mwen di nou. La wòl di telekominikasyon, si nèg yo etanke k ap jere peyi tout bon vre. Lè nèg yo ap ban nou enfòmasyon, fòk nèg yo mennen mach pa gen yo. Obligatwa e fèt a leta. De donner publicité par voie de presse parlée, écrite et télévisée en langue créole et français. Aux lois, arrêtés, accords internationaux, traités, conventions à tous ceux qui touchent la vie nationale. Exception faite pour les informations relevant de la sécurité nationale. Wè, yo tou pale de sekirite nasyonal. Paske gen de bagay w ap di, ou di yo, ou tande a ki, ou pa ba l enfòmasyon an byen, li pral reveye la konsyans nasyonal ladan. Paske nan sa, paske yon konstitisyon, dapre atik 40 la pou lè medya, dapre, m cho. Anbasad amerikèn, anbasad Kanada, chwa yo vini yon bon maten yo leve, bon bagay k ap pase nan peyi a, se yo menm ki pran pouvwa, se yo menm ki moute nan radyo, ki vin pale o non di peyi. Ou tandiske w gen yon akò entènasyonal avèk yo. Oubyen w gen yon trete entènasyonal avèk yo. Pandan w gen yon trete entènasyonal avèk yo, kisa nou fè? Nou toujou kite yo ap pale. Pandan y ap pale a, yo konnen dekrè a. Lè gen yon dekrè ki vin pase, yo konnen dekrè a. Mateli vann peyi a la. Nou pa t konn sa? Peyi a ap jere pa la koperativ. Mateli vann peyi a. Nou rive nan yon sèy ke nou p ap janm ka fin konprann. Mateli deja vann peyi a. Peyi a vann depi an 2011. Atik yo la wi. Ap bat prepare yon emisyon sou yo. Atik yo la. Mateli vann peyi a. Si Mateli vann peyi a, kisa nou ka fè? Paske sa nèg yo te vle fè pou peyi a la, yo wè lè banditis antran de pran konsyans. Pandan yo pran yo kòmanse pran konsyans, kisa yo fè? Yo pa vle pou bandi yo fin pran konsyans nèt, paske yo te vle disparèt peyi a, pou yo te ka ban nou yon okipasyon. Yo wè bandi yo kòmanse. Aucun individu de la nation haïtienne ne peut pas déporter et forcer laisser le territoire national pour quelque motif de ce soit. Nul ne peut pas priver pour les motifs politiques de sa capacité juridique et de sa nationalité. Atik 41 an, dwa a la sekirite. Se sa yo di. Tout moun wè yo arete nan peyi a, yo pa gen dwa fè l kite peyi a san ke se pa li menm ki di l ap kite peyi a. Se sa yo fè. Menm si gen dwa entènasyonal ki siyen ansanm avèk dè trete ki ansanm avèk, se si leta vle yo ba li. Se si leta vle, wè Guy Philippe ki te trete, ki te fè de bagay ki te grav, se leta ki te vle ki te fè Guy Philippe ale. Apre l fin pije pèn li, yo fè l tounen nan peyi a. Wè atik 41 an, se sa l di pou Guy Philippe la. Men atik 21 an, atik 21 tirè 1 an, di konsa, depi w trayi peyi a, ou dwe peye. Èske yo pa konn sa? Èske yo pa konn sa? Hein? Yo pa konn sa? Jodi a, m ap di nou byen. Jovenel te vle fè yon bagay pou peyi a. Ko Jovo. Jovo kote, kote, kote cheri. Jovenel te vle fè yon bagay pou peyi a. Li se yon prezidan vizyonè. E li te gen yon vizyon ki te klè pou peyi. Lè nèg yo gade tout sa Jovenel kòmanse pale de li, l ap ateri ansanm avè l. Nèg yo di, Hein! Si n kite nèg sa pran pouvwa sa, pa gen moun k ap ka rache pouvwa sa nan men Jovenel. Menm jan pou Aristide. Aristide t ap fè yon, li t ap pral fè yon gwo prezidan paske li te trè popilè. Depi w wè se moun ki popilis yo, Jovenel te popilis, Aristide te popilis. Men Aristide fè dè zerè. Avan m fin ak sèn Jovenel la, Aristide fè 2 gwo, li bay, li fè 2 gwo erè. Aristide fè yon premye erè, li asèpte pou li kraze pwodiksyon nasyonal la, li asèpte pou li kraze lame Dayiti. Apre sa, twazyèm bagay la, ki yon ki koz pay sa pase nan peyi a la, se gang li rejifere. Sou sèn wap pale ak gang nan zòrèy. Sou sèn, sèn piblik wap pale ak gang nan men. 3 bagay sa yo a koz. Malgre li tap mande lajan, lajan, lap mande lajan pou restitisyon Lafrans la, sa pa tap yon koz pou yo te voye ale non. Men, yo pran l. M ka mete sa kòm katriyèm pwen an. Yo pran l kanmenm. 29 fevriye 2004, yo pran l, yo voye l an egzil. Sa. 29 fevriye 2004, yo pran l, yo voye l an egzil. Pandan l ale nan legzil, peyi a se sa yo konnen. Minista tou rantre nan peyi a. Minista te deja la oubyen minista te rantre nan peyi a? Minista te deja la. Peyi a kòmanse plis pale. Malgre sa yo stope kay ke ban. Men jodi a, konsiderasyon ke nou vle fè nou konprann nan, Jovenel se yon moun ki te renmen peyi. Jovenel te renmen peyi. Waw. Men, nèg yo pa di anyen. Nèg yo pa t vle ke Jovenel te vin reprezante kòm yon gran peyi, kòm yon gran prezidan. Yo blije fè tout sa ki pase pou yo elimine Jovenel. Jovenel t ap mouri depi nan, Jovenel t ap pran koudeta depi lè l kanaval Pòdepè a, li t ap pran koudeta. Nou bliye ke Don Kato te di yon bagay, li te di di premye dènye 18 novanm l ap wè. Nan dènye 18 novanm l ap wè a, 2020, li te di sa, 18 novanm 2020, li te di dènye 18 novanm. E Jovenel vrèman, li wè 18 novanm 2020, 2021, 2021 li pa gentan wè l. Li te konn sa. Paske si yon moun te gentan di w sa, 2020, 21 ou pa wè l. Sèn yo la, Don Kato ta sipoze reponn kesyon a la jistis. Tout moun k ap tande sou sèn politik la, se yon bagay ke pou n chèche konprann pi byen. Paske nèg sa yo nan jou te jwe yon gwo pilye. E m te tande kote yo te fè sèn Tibwa a, yo te pran yo te pran prezidan yonn nan yonn nan jij de kasasyon yo, Ghislaine Jean Louis kòman je pè. Yo te pran yo te fè André Michel te fon sèn avè l nan gran bwa pou te fè siyen paske Jovenel te gentan prèske demisyone. Pou li menm Jovenel ta prale. Men mwen menm sa m regrèt ke Jovenel pa te dwe mouri, li te sipoze nan yon lòt peyi pou l t ap gade sèn politik la, jan sèn politik la prale, pou l te ka kale zye yo, pou l te di waw, gad sa nèg yo fè peyi m nan. Men pou le moman, Jovenel ale pou le tan li tan. SMP Jovenel. Nan memwa w, ou reprezante kòm yon gran ewo. Malgre yo pa konsidere. Nan memwa sa Desalin te fè, ou pa t la nan batay, men ou t ap goumen pou te kapab kontinye fè batay Desalin nan. Ou t ap goumen pou te ka kontinye fè batay Kristòf la. Ou t ap goumen pou te fè tounen fè batay Kapwa. Ou t ap goumen pou te fè batay Bwa Otonè, Bwa Kanal, Sentilè, eksetera. Se batay sa ou t ap fè pou te ka mete manje nan plat pèp la. Men nèg yo pa, mesye dam yo pa t konprann sa, e pèp la pa t konprann sa. Ou wè pèp la menm yo te trayi w, pèp la te pran lari. Tandiske w te trè popilè nan sèt epòk, pèp la moute sou sèn politik la. Kote yo t al premye ale, se anndan inivèsite yo. Se anndan inivèsite yo y ale pou yo te ka fè nou, pou yo te ka fè nou konprann ke ou pa t bon. Anndan inivèsite yo ale, yo te ka fè nou konprann ke ou s on prezidan ki pa wè pèp, e kiyès yo fè ki kraze nou, se nou menm ti pèp nwa. E blan yo menm, y ap fè bè yo, paske yo antre anndan sistèm nan. Paske tout priz desizyon k ap fèt, se yo menm ki pran priz desizyon. E yo te gentan konnen sa. Men jodi a, nou wè sa ke ou se yon gran prezidan. Nou wè sa, ou pase pami lè prezidan ki te kwè pèp, ki te vle fè yon bagay pou pèp. Mwen konprann ke jodi a, privilèj nou genyen se son de privilèj ki palpab dan zye nou. E jodi a, m ap di ke menm si w ale, jistis ou a ap renye yon jou, kanbyenmenm. Paske ou dwe renye kòm yon prezidan, paske w te fè yon bagay ki kolosal pou peyi m. Malgre ou pa rekonèt sa, men yon jou, yon jou l ap jou kanmenm. A chak grenn moun ki konnen Jovenel, an memwa w, mwen di nou mèsi pou ti tan nou pase ansanm nan, pou nou ta pale de bèl sijè sa yo. N ap jwenn emisyon sou paj YouTube mwen. N ap jwenn tout emisyon sou paj YouTube mwen. Pase vit pa l j'aime, pataje, like sou Instagram. N ap jwenn li tou. E sou TikTok, emisyon te. Yon sèl bagay m ap konsidere nou toujou plase kòmann nou a Omega Store. Lè nou rantre an kontak avèk Omega Store, lè sa Omega, n ap toujou jwenn, n ap toujou jwenn nan bio a. Kontak mwen nan bio a. Lè sa rantre an kontak avè nou pou nou kapab fè w jwenn tout sa w bezwen an matyè aseswa e vètman e chosur. Mwen di ke a la fami, a la fami Milory, rest in peace, ke Bondye kouvri nou, a la fami Milory, rest in peace, ke Bondye kouvri nou san amou, kapab fè nou kreye e mete nouvèl nou a atant pou nou ka jere peyi a. Paske se sèl fason sa pou nou kapab jwenn sa. E gen anpil moun k ap di se Anialette Wideline ki koz yo te gen la nan men non, se pa janm sa. Se yon fason ke pou yo te ka divilgarize yon move imaj de moun yo ki koz sa. Papa Bondye ki ban n fòs ak kouraj pou n te prezante emisyon sa. Mwen di mèsi a chak grenn moun ki te toujou rete abò nan emisyon sa, ki t ap swiv emisyon an de lwen e de pwen. Nou di Bondye mèsi pou gran amou w, pou mizerikòd ou, paske se sèl ou ki te ka fè nou jwenn limyè sa pou n te pale gwo gwo mesaj sa. Paske mesaj la, de jou an jou, fò l ale pi lwen. Pou lajenès ka konprann ke yo dwe yon responsablite, yo sipoze asime la responsabilité vè la nasyon ayisyèn. Paske si w pa responsab, si w pa aplike responsablite w, pa gen moun k ap vin aplike responsablite pou ou. Se rann sa posib a tèt ou pou moun ka rann sa posib a moun menm yo. Paske lasosyete dwe reveye w pandan w ap mande la constitution du pays pou w ka jwenn jistis ou. Nou te la, si nou te la se gras a kòdinasyon Team Pa Fasil Top Secret, mizannonn nan se Team Omega, Un crime de l'amour, prezantatè se toujou Antenor Helin, sinome Omega Store. Mwen di mèsi paske nou te la, nou t ap prezante show sa. Se gras a Papa Bondye ki ban nou lavi a. M ale, n ap wè pou yon lòt show sa, se pou dimanch, apati de menm lè. Li saj pou tout moun. Ayibobo. Les temps sont durs, l'argent se fait rare, mais les parents soucieux de la bonne formation de leurs enfants manifestent toujours le désir de trouver une bonne école leur permettant de garantir leur avenir. Eh bien, nous sommes venus vous annoncer que l'école Simon Bolivar, située à la rue Saint-Étienne, Ouanaminthe, derrière l'éclairage, est la meilleure adresse. Avec 25 000 gourdes pour l'année scolaire, votre enfant bénéficiera de l'uniforme, valise, les livres qu'il aura besoin, souliers, chaussettes, barrettes, nœuds, ceinturons. Ils sont nombreux les pères et mères de famille qui ne savent quoi faire pour ne pas laisser traîner leurs garçons et leurs filles dans les rues ou les enfermer chez eux pendant toute l'année scolaire 2024-2025. Pour vous aider à relever ce défi, tout le staff de l'école Simon Bolivar ouvre leur cœur pour vous accueillir et vous servir. Profitez vite de ces avantages qui vous sont offerts. Passez pour inscrire votre enfant pour les classes de première à la neuvième année fondamentale, de 8 heures du matin à 1 heure de l'après-midi au secrétariat maintenant, car les places sont limitées. Pièces exigées : copie de l'acte de naissance, relevé de notes ou carnet du dernier établissement fréquenté, deux photos d'identité de date récente, frais d'inscription 500 gourdes. Nous vous donnons l'assurance, chers parents, que vos enfants recevront une bonne éducation dans des espaces bien aérés et qu'ils auront la possibilité de bien se détendre. Pour la direction, Monsieur Joseph Jocelyn, directeur pédagogique, Madame Borgela Mélène pour la supervision, Madame Charles Nadia, administratrice. Pour toute autre information, appelez-nous sur WhatsApp au 43 63 66 61, 33 19 73 77, 33 19 18 10, 33 15 09 59, 32 27 52 25. École Simon Bolivar vous attend. Bienvenue. L'Université Anténor Firmin au Cap-Haïtien, le plus grand pôle universitaire du Grand Nord, vous offre les options suivantes sur trois campus. Agronomie, droit, administration, sciences comptables, génie civil, sciences informatiques, sciences de l'éducation. Campus de Kitéo, campus Bouno, route de Galmont et médecine, sciences infirmières, technologie médicale, campus de Ticharit, Madeline. L'UNAF met à la disposition des étudiantes et étudiants des laboratoires d'informatique, de chimie, de biologie, de démonstration, d'anatomie, une salle de dissection, sans oublier une ferme agricole et des dortoirs confortables. Bacheliers des départements du Centre, de Nord, Ouest, Nord-Est, Nord, Artibonite. L'UNAF vous attend. Venez faire vos études universitaires dans des campus attrayants, construits pour vous, plus près de vous et évitez le stress du blocus. L'université Anténor Firmin, l'UNAF, la route du succès dans la vie. Pour de plus amples informations, WhatsAppez ou appelez au 34 64 94 07 ou 33 75 06 06 ou visitez le www.unafhaiti.net.